M p ap rete pou lontan non, nou mèt monte, m p ap rete pou lontan paske m oblije fè live lan. Paske sa vrèman pou m jis rele. Silvouplè, tag Demi X pou mwen anba live lan. Demi X. Nou mèt tag Demi X pou mwen silvouplè. Paske se sèl li menm, a sèl li menm mwen vin pale. Ok, sèl Demi X m bezwen pale ansanm avè l. Pou Demi X, aswè a Demi X, kòm yo di, Demi X toujou ap kache pou mwen, oubyen li toujou ap voye Demi X al fè buzz pou mwen. Pou jis Demi X, aswè a ou pa bezwen fè buzz pou mwen, ou pa bezwen kache pou mwen Demi X. Ou mèt monte live, bay prèv ke si m te rele w yon jou pou m te pale w de machin, oubyen m te rele w pou m te ba w yon videyo pou fè sou Strong, sou bagay machin, oubyen m te rele w m te pale w de Strong ki te pran machin nan men m. Ou mèt just fè l Demi X, fè l. Ou wè m, bon mwen menm, ou mèt fè l Demi X. Depi m te rele w pou m te di w Demi X, fè yon videyo sou Strong, oubyen yon jou m te konn rele w pou m di w, fè yon videyo sou yon moun pou mwen, ou mèt bay prèv la aswè a. Bay prèv la, ou mèt lage l, fè screen nan lage l. A tèl pwen pou pwouve ke Fednaelle konn mande w fè yon buzz pou li oubyen fè videyo pou li. Ou mèt fè l Demi X. Paske mwen, m gen lontan m pa pale sou rezo sosyo nan bagay fè live nan pale anpil. Men, sa kòmsi Ricardo fè a li vrèman enèvan pou l fè konnen ke mwen fè videyo. M kwè, m pa gen pwoblèm non avèk moun ki pran e screen nan sou stati WhatsApp mwen voye bay Ricardo a, m pa gen pwoblèm avèk sa. Paske sa m di a m siyen dèyè l. Ricardo achte machin nan vre sou non mwen menm avèk timoun yo. L achte l, lè sa m ansent, ni sa Ricardo achte machin nan. Ok, Ricardo achte machin nan, li di ok Fedna, Ricardo te gen yon moto, m pa konn kòman yo rele moto sa, Ricardo te gen moto a. M pa ka al lopital la sou moto a paske m te vin rive yon moman, m te vin rive yon moman, mwen pa t ka moute moto a pou m al lopital. L achte machin nan sou non mwen menm avèk timoun yo. Tèlman l achte machin nan sou non mwen menm avèk timoun yo, m pa gen pwoblèm avèk sa non. Li kòmanse ap kondwi machin nan. Li kòmanse ap kondwi l paske m te ansent, m pa t kapab. Lè m al lopital bagay. Lè m fin akouche, li di, kòm ou akouche kounya, lè sa, apèn si m te, li di kòm ou akouche kounya ou mèt al nan oto ekòl, bagay sa yo. Ricardo fè lisans pou mwen san m potko menm al nan oto ekòl lan pou m al aprann bagay. Li fè lisans pou mwen, li peye yon moun aprann mwen kondwi. Li di ebyen oke, mwa desanm li, avan mwa desanm li ban m machin nan. M kòmanse ap kondwi machin, kòmanse ap kondwi machin. Nou pa ka di nou pa t konn wè m fè videyo sou yon RAV4 mete sou Instagram. Li fi, mwa janvye, li kòmanse, li pran machin nan nan men m. Li di m ap remèt ou li wi, m ap remèt ou machin nan. M al Sendomeng an mwa fevriye, an mwa fevriye m al Sendomeng, pandan m Sendomeng, jou m ap vin Sendomeng nan, li di konsa machin nan gen pwoblèm, li pral bay fè yon sèvis nan machin nan. Li pa menm pran kle machin nan nan men m non, li pran nan men yon ti patnè ki te konn kondwi Ritz al lekòl pou mwen, li pran kle a nan men l, si Ricardo ban m machin nan se kounya, li tou pran machin nan. Jiskaske m ale pou m sezi machin nan wi, li rele yon sè m, li di sè m nan konsa, grann sè m nan konsa, o, li pa gen, li gen pwoblèm pou lè l pral nan tounaj. E menm sè l la tou, li te di sè l la tou. Li gen pwoblèm lè l pral nan tounaj, li pa ka kondwi, li pa ka pote materyèl yo sou moto a, li pa ka sesi, li pa ka sela, li di sè m nan se a machin nan pou l degaje l, pou l ka al nan tounaj, pou l ka pote materyèl yo met dèyè machin nan pou l al nan tounaj. Li ban m tout pawòl. Li bay sè m nan tout pawòl, kounya sè m nan rele m, sè m nan di, a, bay vag. W ap travay ou ka achte yon machin, kite Ricardo avèk machin li, pa pran machin nan nan men Ricardo ankò, kite li. M bay Ricardo vag avèk machin nan. M pa menm mande l li menm. Men, nan kè m te toujou gen yon rankin, m di konsa ke lè m ap achte yon machin, m ap achte yon machin ki pi gwo ke machin sa Ricardo te ban mwen an, li pran l ankò. M di m ap achte yon pi gwo machin ke sa, yon pi bèl mak machin ke sa, paske Ricardo pran machin nan, li fin ban mwen l, li pran l ankò. Li pran machin nan ankò. Epi lè m ap achte machin nan, m te bezwen yon enfòmasyon, Ricardo gen yon bòs ki konn ranje machin pou nou. Bòs sa li trè bon. Swa m pa t gen kontak li bagay, m rele Ricardo, m di Ricardo, ban m kontak bòs sa. Pou m bagay machin nan, li mèt ban m kontak li, pou m ka, pou l ka bagay. Kounye a m twòp mande Ricardo enfòmasyon, m di l, kòm, lè w ap achte yon machin, kòman pwosesis lan ye lè w ap achte machin? Li esplike m, li di men kòman, men kòman, men kòman. Dayè wè se Ricardo ki chèche rantre nan zen. Man kisa? Paske Demi-X fè yon videyo, Demi-X gen dwa pou l fè videyo sou nenpòt moun. Demi-X se yon moun ki fè buzz. Li gen dwa pou l fè videyo sou nenpòt moun. Demi-X fè yon videyo, li di w te pran machin nan men m. Ou pa t wè m te post sou rezo sosyo te pran machin nan men m. Ou pa t wè kote m te di anyen. Ou wè, ou just wè Demi-X fè videyo a. Ou still ap rele m, w ap rele m, w ap joure m. Yèswa Ricardo rele m byen ta, li pale, li pale, li pale, m pale. Ok, li pa t anrejistre vwa m lè m t ap pale yèswa paske m t ap pale bagay ki verite. Aswè a ankò, li rele m, li di m fè Demi-X delete videyo yo. M ekri Demi-X, Demi-X ka bay prèv sa yo. M ekri Demi-X, m di Demi-X, Delete videyo sa yo pou mwen silvouplè, delete videyo sa yo, Ricardo rele m, Ricardo di konsa, te gon moun ki te fè, li t al nan yon entèvyou, moun nan te fè yon videyo sou mwen avè l, moun nan te pale mal, etan done ke li t al nan entèvyou a, li fè moun nan delete videyo a sou mwen. Li di m konsa ke Demiex fè yon videyo, ou gen aksè pou pale avèk Demiex, ekri Demiex, di Demiex delete videyo a. Vrèman vre m al ekri Demiex, m di Demiex delete 2 videyo sa yo pou mwen. Demiex di m konsa m p ap delete videyo non, rezon k fè m p ap delete yo paske m p ap delete videyo, rezon k fè m p ap delete yo paske sè Ricardo, Ricardo gen 2 sè l ki rantre nan inbox mwen ki joure m, ki di m yon pakèt betiz, m p ap delete videyo Fedna. Demiex ka lage prèv sa yo, m sipliye Demiex pou l delete videyo sa yo sou 2 videyo sa yo sou chanèl li a paske Ricardo mande m sa. Pou Demiex delete videyo, m mande Demiex delete yo, Demiex di m li p ap delete yo paske sè Ricardo joure l, e sa k fè m pa nan bagay sa, m pa di Demiex anyen, m di bon si w pa vle delete yo sa se ou menm. M rele Ricardo m di Demiex p ap delete videyo, li di l p ap delete paske sè w te joure l, 2 sè w yo rantre nan box li, yo di l betiz, li di l p ap delete videyo. M rele Demiex m di l sa. Ok. Kounye a lè m rele l m di l konsa, m di Ricardo Demiex di l p ap delete videyo paske sè w yo sot joure l nan inbox li. Ricardo tonbe pale anpil nan tèt mwen. Li tonbe ap pale gwo, ap moute gòj li sou mwen. O sesi sela, m di konsa m pa gen pwoblèm non pou voice ou lage a paske se yon enfòmasyon m t ap mande w. Se just yon enfòmasyon m t ap mande w. Paske poukisa m prese achte machin nan nan mwa sa yo, paske fòk mwen mennen Ritz lekòl, lè yo pa ka, lè Ricardo pa ka mennen Ritz lekòl, fò m mennen pitit mwen lekòl. Lè Ricardo pa ka al chèche l, mwen fò m al chèche l. Lè l pa ka mennen l, fò m mennen l. E se sa k fèt! Se egzakteman sa k ap fèt la. On jou, si yon maten Ricardo pa ka mennen Ritz lekòl, se mwen menm avèk G ki mennen Ritz lekòl. Si li pral chèche l nan aprè midi, li rele m, li di, Fedna, m pral chèche Ritz aprè midi, ou pa bezwen al chèche l. Mwen m di, ebyen oke, ou mèt al chèche l. Si li menm, li pa ka al chèche l, li rele m, li di, Fedna, m p ap ka al dèyè Ritz non, ou mèt al dèyè l. Lè konsa, si m pa t chwazi achte machin pa m nan, m t ap nan cho. Lè w voye m al dèyè timoun nan, m pa ka pot timoun nan sou yon moto, ap sot byen lwen sot lekòl pou sou yon moto. M fè kot emergency mwen m avèk Jean achte, Jean mete kòb pou mwen m achte machin nan pou lè, paske Ritz pral lekòl, egzakteman, Ritz pral lekòl pou m ka achte machin nan. Se, m pa t vle pran nan move machin paske m konnen li vrèman konn bagay sa yo, m mande l enfo sou machin nan. Se just yon enfòmasyon m te mande Ricardo. Men, m te toujou di, depi m achte yon machin, m ap achte yon pi gwo mak machin ke sa Ricardo te ban mwen. Li pran l ankò. M ap redi l ankò. Li fin achte machin nan sou non mwen m a timoun yo. Li pran l ankò. M te di m ap achte yon machin, m ap achte yon pi gwo mak machin ke pa l, ke sa l te ban mwen l te pran. Men m pa t janm te ekri l sou rezo sosyo. M just ekri l sou WhatsApp, epi moun nan pran screen nan li voye bay Ricardo. Paske Demiex konnen, li fè konnen ke se mwen ki di Demiex fè videyo. Pandan ke mezanmi, m gon semèn m ap fè tounaj, m pa menm gentan menm pa janm pale avèk Demiex. Li di se mwen ki ekri Demiex, li di Demiex fè videyo sou li. Pandan ke m pa janm, ke Bondye tande m pa janm pale avèk Demiex. M pa gen pwoblèm avèk Ricardo non, pou voice nan paske m ka, tout moun ka mande w enfòmasyon. Dayè, enfòmasyon pa anyen, paske Ricardo kote l te konn bay ranje machin nan, m konn moun nan byen. Sof ke m te pèdi nimewo l, m mande l enfòmasyon paske l te ka ban m enfòmasyon an, paske li menm l abitye achte machin, e kote l t ap travay la, li konn al dedwane machin souvan. M mande l enfòmasyon an. Men, enfòmasyon ou lage a, m pa gen pwoblèm non pou pandan m ap pale avè w la. Men ou fè konnen ke se mwen ki ekri Demiex k ap fè l fè buzz, pandan ke m pa janm ekri Demiex sou bagay machin. Se moun yo k ap pale sou bagay machin, m pa janm, janm, janm te ekri Demiex sou bagay machin. Sè Ricardo a joure m, li di pil bagay, m p ap reponn sè Ricardo a non, paske m gentan wè sa l ap chèche, m p ap reponn li. Men, afè Ricardo ap di ke m ekri Demiex pou m di Demiex fè videyo sou li a, jamè. Depi lontan yo toujou ap di yon sèl bagay. Genyen ki di m peye Demiex pou Demiex fè buzz pou mwen. Genyen ki di m peye Demiex pou Demiex denigre moun pou mwen. M pa janm fè bagay konsa. E m pa t janm te pale avèk Demiex de bagay machin ditou, mezanmi. Sa k fè m post machin nan sou stati WhatsApp, sou story Instagram mwen, se paske Milova ki fè yon videyo pandan m te a konpa sou moto a, m te gentan achte machin nan, men m pa sòti a machin nan, m sòti avèk konpa paske peyi a te gen ti dezòd. Milova fè videyo m dèyè moto a, epi m just post, e li post li sou Instagram, epi m post machin nan, m di Milova, èske w wè machin sa ka pran kout wòch nan lari a? Sèlman sa, boum! Bagay machin pran lari. M pa janm post, m pa janm di anyen de machin. Kounye a w fè konnen ke se mwen menm ki moute rezo, ki di Demiex pou Demiex fè videyo pou Salou. Men Ricardo ta gon ti konsyans, wi. Li ta gon ti konsyans. Si m t ap fè videyo, e pa bagay machin nan non m t ap pale. Si m t ap bay fè videyo sou Ricardo, e pa bagay machin nan m t ap fè pale. Li t ap enpòtan pou m pale de pitit mwen. a Ricardo. Men de bagay machin pou m ap fè, pou m ap fè denigre w pou machin, jamè. Ou ta achte machin nan pou mwen sou non mwen ma timoun yo, ou pran l. M pa t trete, m fè lokasyon, m fè lokasyon, m fè lokasyon, m fè lokasyon jiskaske m achte machin mwen. Ou te pran machin ou, m fè lokasyon, m fè lokasyon, lè m bezwen sòti m fè lokasyon. E pou sa gen lokasyon jiskaske m achte machin mwen, m te toujou di m ap fè w wont, m ap achte yon pi gwo mak machin ke sa w te ban mwen w pran l lan. E se sa m te ekri sou stati, m di, m di, m sonje m te toujou di, m ap fè papa pitit mwen wont paske l te ban m yon machin li pran l, m ap achte yon pi gwo mak ke sa l te ban m nan. Moun nan fè screen nan li voye bay Ricardo. Yon moun ki sou WhatsApp mwen wi, li fè screen nan li voye bay Ricardo. Pandan l fè screen nan voye bay Ricardo a, epi tou, Demierx konn bagay la. E Demierx di se yon dam ki rele nan yon live ki di l sa wi. E poutan Ricardo di se mwen k di Demierx sa. Se mwen k fè Demierx pale de machin. E poutan m pa menm pale de machin a Demierx. M pa gen tan pou m pale a Demierx de bagay machin. M pa janm gen tan. E mwen, li fè m, li kove mwen, li t ale al rele m, li rele m. Li di m konsa al di Demierx delete 2 video yo wi. Di Demierx delete video yo. M rele Demierx m di Demierx delete video yo vre wi. M di ou mèt al delete video yo wi. Demierx di m non li pap delete video yo paske sè Ricardo sot joure l nan live. Yo sot joure l nan inbox li ap di yap joure manman l. Li pap delete video yo. M di ebyen ok fè sa w kapab. Fè sa w vle paske menm si w pa vle delete yo m pa ka fè anyen. M rele Ricardo m di l m rele Demierx pou delete video yo. Demierx di li pap delete video a. M pa bezwen konnen sa k pase. Li pa vle delete video a. M pa konnen anyen. Li monte l sou mwen, o sesi sela, se ou menm ki fè Demierx fè l, se ou menm ki dis, se ou menm ki dat, se ou menm ki sesi, se ou menm ki sela. Se sa l ap di m, m di konsa men m pa konnen si sè w al joure, al joure Demierx. Al pale a sè w yo pou yo pa joure Demierx, pou Demierx pa poste sou ou. Men m pa konn afè bagay machin w ap pale de Demierx lan. Antouka, Ricardo m pa gen pwoblèm non, vwa ou lage vwa, men fò ta lage vwa ke nou t ap pale yè avèk jodi an, paske se yo ki t ap pi enpòtan pou ou. Men poukisa w lage vwa? On enfòmasyon m ap mande w, tout moun m ka mande w enfòmasyon, ou pa konn gen enfòmasyon w bezwen mande m li? Ou konn gen enfòmasyon w bezwen mande m li? Si m mande w enfòmasyon, ou pa ka lage enfòmasyon pou di se yon trèt m ye, m trèt ou Ricardo. Paske m pa lage bagay machin nan men Demiex, m pa pale de Demiex. M pa pale a Demiex de bagay machin, ou fè konnen se mwen ki bay Demiex video. Antouka m te fè l pou m pale avèk moun k ap di konsa ke yo kòmanse wè vrè vizaj mwen 10 dat lan. M pa gen pwoblèm non si w ap di w kòmanse wè vrè vizaj. M gen yon sèl vizaj e se li w ap wè toutan. Men, Ricardo fè video a li fè l nan bi pou l montre ke m trèt, m trèt, m sesi, m sela. E pa vre Ricardo. Se pa vre ditou. M pa pale avèk Demiex de bagay machin ou. De bagay machin. M pa pale avèk Demiex de bagay machin ou te pran nan men m depi mwad fevriye wi. Depi mwad fevriye Ricardo pran machin nan wi. Depi mwad fevriye. Ban m wè m te fè m al Sendomeng 15 fevriye, 15, m fè yon semèn Sendomeng. Epòk li te ka nan 20, 20, 20 ou 21, 22 fevriye Ricardo pran machin nan. Lè sa Ritz fin fete kanaval nan lekòl li. E sou machin nan yo te mennen Ritz lekòl la. Depi aprè kanaval la, Ricardo te pran machin nan, Ritz te kanpe lekòl. Paske m pa t la e lè m vini, Ritz te rekontinye lekòl. Kounye a la w fè konnen ke bagay. Antouka, m pa gen pwoblèm non pou Ricardo te pran voice lan. Men l ta pran yon voice ki gon bagay enpòtan. On voice ki gon bagay enpòtan. Ou pa ka pran on voice m mande w enfòmasyon pou pran pou lage pou fè konnen ke m trèt ou Ricardo. E w al fè screen. Moun ki fè screen nan sou stati m voye ba ou a. Moun sa m konnen l wi. M pral jere l aprè. M konnen moun nan. Men, afè n ap di konsa pou Strong. Pou Strong ap di m trèt li a, m pa trèt Strong. M pa trèt Strong nan oken ka. M pa trèt li. Paske m pa t bay Demiex videyo pou l fè sou Strong. E m pa konn bay Demiex videyo pou l fè sou moun mwen menm. Si m bezwen fè yon bagay, m ap parèt tèt mwen. M pa ka voye Demiex. Yo fè m konnen m peye Demiex, m dis m dat. Antouka, Ricardo Nelson, sa w fè a, m pa gen pwoblèm avè l non, lage voice la, m pa gen pwoblèm avè l. Si te yon voice m t ap joure w. Si te yon voice m t ap joure w. Si te yon voice ki t nan avantaj ou, ou pa t ap lage l non. Men, se yon enfòmasyon m t ap mande w la, gen enfòmasyon m t ap mande w la. Kòm m konnen w abil nan bagay sa, paske kote w t ap travay la, ou te konn dedwane machin anpil e ou te konn bagay sa yo byen, mwen m pa t konn enfòmasyon de yo. Se sa k fè m te mande w enfòmasyon de yo. Se sa k fè m te mande w enfòmasyon de yo, Ricardo. Men, afè w ap di m trèt bagay sesi sela ba. Wi, m te toujou gen sa nan kè m. M te toujou kenbe w nan kè pou sa. M te di, le jou m ap achte yon machin, m ap achte yon pi bèl machin ke sa w te ban m ou te pran l ankò. Paske w fin ban m RAV4 la, w pran l ankò. W achte RAV4 la sou non mwen m a timoun yo. Ou ban mwen l pou m a timoun yo, depi mwad fevriye, epi gen anpil moun k ap di konsa, o, G te konn ap kondwi machin. Nan myann. Depi mwad fevriye Strong repran machin li. Ki lè m te renmen avèk G? Fevriye, mas, an avril wi m renmen avèk G. Depi mwad fevriye Strong te pran machin li nan men m wi. E lè m vin ansanm a G, menm bagay lokasyon m pa t konn fè l non. Bagay lokasyon machin, m pa t janm nan bagay konn lokasyon machin. Se lè m vin ki ansanm avèk G, li di m, a m p ap kite w mache sou moto non, m p ap kite w plede mache sou moto bagay sa yo, n ap fè lokasyon lè n ap sòti. Lè n ap sòti nou fè lokasyon machin. Mwen m a di nou, G fè lokasyon machin pou mwen, nou sòti. Men, depi mwad fevriye Strong pran machin nan nan men m. Mwad fevriye, Strong pran machin nan nan men m mwad fevriye. Depi mwad fevriye a wi, se a pye Strong te lage m wi. Nou pa ka di nou pa t konn wè m te konn ap pòs machin nan sou Instagram, m te konn ap fè videyo anndan l. Nou pa ka di nou pa t konn wè l. Depi mwad fevriye l pran machin nan, se fevriye, se mas, avril, m ansanm avèk G nan mwad avril. Nan mwad avril m ansanm ak G. Kilè G te konn monte machin? On pakèt moun, oh, l ap pran machin bay G woule, bay G sesi, bay G sa. Non, G pa t konn monte machin Strong on jou. Menm on jou G pa t pwoche bò machin. E lè m vin ansanm a G, machin sa te gentan pran depi 2 mwa, Strong gentan pran machin nan nan men m, men lè m vin ansanm a G. Se lè m vin ansanm a G, G kòmanse ap fè lokasyon. Li di l p ap kite m mache a pye la, li fè lokasyon pou mwen m avè l. Lè nou pa konn yon bagay, nou pa ka ap kouri monte sou li. E nou pa t janm te wè. Si m t ap pòs yon bagay sou Ricardo, m t ap pòs li sou story IG oubyen m t ap pòs li sou YouTube. Men nou pa wè m pòs sou YouTube, nou pa wè m pòs sou IG. Nou wè jis Demyèk k ap fè videyo, li pa di se Fedna k voye l fè videyo a. Men nou menm nou fou, oh, Fednaelle sesi, Fednaelle sela, Fednaelle ki fè videyo. Strong ap di m fè videyo an bò, sè l yo ap di konsa se mwen menm ki fè. Strong ap di se mwen menm ki fè Demyèk fè buzz, sè l yo ap di se mwen menm ki fè Demyèk fè buzz. Pandan ke yo pa ka imajine ke pou yo ta mwen poze Demyèk kesyon, èske se Fedna k voye videyo ba? Èske se Fedna k di w bagay machin nan? Non, m pa pale de bagay machin avèk Demyèk. Se Demyèk ki fè afè l. Antouka, nou menm k ap pale tenten yo, k ap di G te konn monte machin Strong, G pa t monte machin Strong menm on jou. Paske depi mwad fevriye Strong pran machin li, m vin ansanm a G mwad avril. Mwad fevriye Strong te pran machin li, oke? E se lokasyon G te konn ap fè pou mwen, avè l lè n ap sòti. Anvan m vin achte machin mwen, paske pitit mwen pral lekòl. M te gentan konnen Strong p ap janm kenbe bagay pou l ap mennen ti pitit mwen lekòl chak jou pou l al chèche l. M fè efò m achte machin nan nan mwa sa, paske pitit mwen ta pral lekòl nan mwa sa, m tou achte machin nan nan mwa sa pou pitit mwen al lekòl sou machin nan. E vrèman vre se sa k fèt. Dèfwa Strong gen dwa vin dèyè l, li mennen l lekòl la, epi nan aprèmidi l rele m, li di Fedna m p ap ka al dèyè Ritz non, w mèt al dèyè l. Mwen m al dèyè l. Nan maten m gen dwa pa ka mennen l, m rele Strong, m di Strong al mennen, w ap mennen Ritz maten an la wi paske m p ap ka mennen l. Li mennen l. E pou sa m te achte machin nan pou pitit mwen k pral lekòl plis. Men afè n ap pale tenten bagay sa yo m te bay Demi Expert Buzz bagay sa yo Strong non. Non Strong m pa t bay Demi Expert Buzz avèk bagay machin paske m pa ekri Demi Ex sou bagay machin ok. Se sa m t ap di.